Met respè sou non m. Ou pa renmen l vre? El Michele Papa, Papa, Vicky. Massive to the beat. Yon depi. Bonjou, bonswa tout moun. Mezanmi, jodi a mwen pote yon lòt ti videyo pou nou, men se yon movèz nouvèl. Movèz nouvèl pou fanatik Fantom ak tout fanatik rap kreyòl. Alò, se ak dlo nan zye ke Fantom anonse ke l gen kansè nan poumon e li pwofite anonse tou ke li kanpe oubyen li kite Barikad Crew pou l ka pran swen tèt li, men kanmenm l ap kontinye fè mizik. Alò, atis la malad depi plis pase katran anviwon, men li pa t janm di moun sa. Atis la di tou, nan ti tan li rete pou l viv la, l ap travay pou fanmi ak pitit li ki se bagay ki pi enpòtan pou li. Li kontinye pou l di, Barikad sipoze kontinye menm lè ke li menm li p ap la. Te gen lanmò Katafal Dad e Dejavou, Barikad te kontinye. Se menm jan tou, li menm li p ap la, se pou Barikad toujou kontinye ap fonksyone nan HMI la. Kounye a, n ap envite w tande e gade Fantom ki t ap anonse 2 gwo nouvèl sa yo, ke li kite BC ak kansè nan poumon li genyen an. Gen 2 mesaj pou m anonse nou, ak live sa m ap fè avè nou an. 2 mesaj ki pap fè nou plezi but fò m anonse nou still. Ok, sa youn nan mesaj yo. Youbens 23. Onorableman, M still barikad nan nanm mwen, nan kè m. Men mwen, m pran desizyon pou m fè yon kanpe. Sa e premye mesaj la. Fantom fè yon ti kanpe nan bagay barikad. Ok? Pou nou pa poze m kesyon sou sa ankò. E m pa gen plis pou m rakonte nou. Sa e premye mesaj la. M kanpe nan bagay barikad. M pa gen pou m ouvè bouch mwen ankò nan bagay barikad. Alò, barikad sa k la? Because m still barikad. Barikad sa k la m pa ladann ankò. M fè yon kanpe. Kounye a m ap fè fantom. M te bay 15 an, 15 an ase. 15 ap bourike, travay di but pou lòt moun rejwi but Fantom kanpe. Eskize pa tout fanatik Barikad men m still Barikad, that's it. E pa met m deyò nan Barikad non, mwen pran desizyon m, e pa mete m deyò non, m pran desizyon m, m fè yon kanpe. Sa e premye mesaj la. Pyès moun pa mande m poukisa paske m pa gen pou m rakonte nou kisa k gen. Men m di nou why. M just pran desizyon m, m fè yon kanpe. Nou tande? M pa vle moun mande m poukisa, whatever sa ye. But mwen menm a enèji pa m nan, m byen fè yon kanpe. Paske m fè 15 an ap travay di, travay di. Gen bagay m pa pral di nou. M pa pral di nou. But, gon nèg ki di m yon ti kaka kreye pou li panse se mwen k ap pale, li pa plen. M ap pale a kè m. Epi pa janm eseye konprann lè yon moun gon bagay li di w, lè l ap bwè kleren lè sa l di w li pa t anvi di w. Li te anvi di w deja. Tande? Li te anvi di w li deja. Mwen menm, lè m di yon moun yon bagay, lè m bwè kleren m di w li, m gen plis fòs. Se pa ti kleren an fè m di w. Kòm se konsa, anpil nan nou dekri m, Fantom kaka kleren wi. M kraze gwoup la, e sa w pral di w ap toujou di. Bon, m pa gen menm men w pa konn konbyen tan, 15 an, pandan 15 an konbyen fwa yo kraze m. Nou pa konnen. Gen bagay m pa bezwen eksplike nou. Ok? M fè 15 an, 15, 17 an. M pa gen 18 an, m gen 18 an la, 17 an. Se nan, a 18, apre 18 an, karyè m a Barikad, m just. Ok. M pral poze nou yon kesyon, m vle nou reponn mwen. A tout kè nou, san ipokrizi. San ipokrizi, reponn mwen. Fantom nou te konn wè 15 an, 16 an de sla nan Barikad la, èske li nou wè la kounye a? Fantom m ap fè la, m gen frè Dayk m ap bay respè, ba 26, fò m ba l respè l. Best Definition Studio Valéry, tout nèg Barikad respè pou yo. M pa gen yon pwoblèm ak ankenn nèg. But now, a 39 ans, lòt ane m ap gen 40 ans, m pa ka ap travay di epi m pa janm wè sa m reyalize. M travay an pwofi de lòt moun. Pandan e mwen ki premye nèg ki vin nan studio, e mwen ki dènye nèg ki sot nan studio, gen bagay nou pa konnen. M se sèl nèg, lè tout nèg fatige, ki gen plis enèji sou tèt on cha. Nou just pap konnen. Nou pap konnen. Men ok, kisa m te reyalize pandan peryòd sa? Nada. Nada. Donk kounya la, jan m ye la, m pa bezwen plede jwe non. M pap ba n manti, m pa bezwen plede jwe. Kòm m manje diri a, m ap manje diri avè l. But lè m ka jwe, m ap jwe because m pa vin jwe, m pa bezwen jwe. M just ka fè yon album, 2 album, 3 album apre pou moun tande paske fanatik Fantom. E tout moun ki te fanatik Fantom nan Barikad la tou, si m pale fanatik mwen, tann. Men sitiyasyon m nou pa konnen, reyalite m nou pa konnen. Nou pa konnen reyalite Fantom. Nou pa viv de Fantom. Moun ki konnen ap konprann sa m ap pale. M pa voye, m pa bay ankenn nèg Barikad responsab sa m di. M renmen tout nèg yo menm jan. Jan wè Marco te pran desizyon, li pa met moun deyò nan Barikad. E mwen ki pran yon poz. Gon nèg ki di m yon bagay, Boga tounen. Ok. Boga tounen, ok, fine. Boga se youn nan nèg ki fè Barikad sòti jan l ye a. Men poukisa Boga t al yon kote? Menm lè l te majistra, l te still nan Barikad. Poukisa yo met mo tounen an? Poukisa met mo tounen an? Anyways then, m ap di nou m pa gen ipokrizi m pral fè a pyès nèg. M just pran desizyon m. M pa pral kanpe kot yon nèg pandan m pa feel konfòtab. M pa pral kanpe kot yon nèg m pa feel konfòtab bò kote l. M ba w verite a. Gen bagay nou pa konnen, men sal la, rad sal yo lave nan fanmi, m pa gen pou m di nou anyen. Nou mèt jije Fantom jan nou vle, pran l mal jan nou vle, mwen m kanpe. M gen anvi di nou sa, m pran desizyon m kanpe. Se pa moun ki mete m deyò, mwen deside kanpe. M pa move, e konsa menm mwen ye menm, menm mwen toujou mare. E sa fè anpil moun pè m. Pandan e pa min mwen ye, e konsa min mwen ye, pandan e pa moun sa m ye. M gen anpil bagay ki fè m mal. M just pa gen pou m di nou yo. M just pa gen pou m di nou yo. Men mwen menm m pran poz. Non, li pa yon kesyon de moun ki fè, li pa kesyon de izolan, de boga, whatever. But, lè m pa konfòtab bò kote. Mesye, a 39 ans, m pral di nou pawòl la ki fò epi m p ap pale sou sa ankò. Èske nou konnen konbyen tan Barikad gen pou lage albòm? Si m pa t gen Fantom kòm sekou, kòm rekou, jan yo di a, lafen t ap tiye m. Nou just p ap konprann. Lafen t ap tiye m. Paske mwen m pa yon nèg k ap tann moun vin manje men ban mwen. Nou just p ap konprann sa m ap di nou an. And, m konnen anpil nan nou li blese nou but mwen m fè yon kanpe. M di Bondye mèsi li te toujou ban m yon plan B. Mèsi ak Katafal ki te ban m chans. Tout lòt nèg, menm lanmou an pou tout nèg. But tout nèg, lè yo ka kenbe Barikad paske Barikad pa yon moun, li pa Fantom. Li pa Fred, li pa Fantom, li pa Honda, li pa tout moun. Si te manke tout moun sa yo, m fè vi m ap bourike mesye. Al gade nan live, lè m ap jwe live, m chante pou tout nèg ki pa la, m chante pou tèt mwen. Men kòb sa m ta detouche yo. No. Gen bagay m ta dwe jwenn, m pa jwenn yo. Ki pa deranje m, m pa bezwen moun pou fè m favè. M pa t favè yo t ap fè m tou non. Paske m travay. Kwè m, m travay. M pral ban nou dènye bagay ki fè m pran desizyon sa. Nan live mwen an, mèsi, pa gon nèg ki sipòte. Malgre yo pa gen pwoblèm ak Fantom wi. Al bon mwen sòti konbyen moun Barikad nou wè ki ba l bourad apre Frèday ba 26. So, modèl ipokrizi a m pa ka viv ladan paske m pa ipokrit. M pa ipokrit. Paske deviz la, youn bay lòt bourad. M bay bourad. But m chwazi petèt move moman an pou anpil nan nou. Men m panse e kounya m te gen fòs la pou m te. Barikad pa fè m mal, Barikad fè m sa m ye. Tout nèg Barikad, Izolan, Breakbeat, Alkonda, Boga. Men nèg ki fè m plis sa m ye a rele Frèday. Paske l ban m yon direksyon, li ban m yon liy. Sa fè anpil moun ka konprann se misye k ap monte tèt mwen, non. Gen bagay nou pa konnen. E m pa gen pou m di nou. M just pran yon ti poz, m relax. Ok? Respè pou nou tout. Ann enjoy nou kounya. Ann tande mizik. Dezyèm mesaj la m ap gen pou m di nou talè. Ok? Ann relax, ann enjoy nou. Bèt news m wè w la, ou mèt lage l, mwen m fè yon kanpe. M pran yon poz. E sesi, m pa pran poz nan barikad sèlman non. M pran yon poz tou nan plede jwe agoch adwat. E pa laj mwen sa. Yè konn daye mon konpè m nou pa konnen. Tout nèg yo sipòte m. Men gon limit ki rive, se sipò a ipokrizi m pa vle l. M reyalize lè m te pran kou an si m te mouri menm, fanmi m t ap manje sa pou yo pa manje. Si m pa t la ankò. Paske tout fanmi m depann de mwen. M twazyèm pitit nan pitit manman m, senkyèm nan pitit papa m. M vin pase kòm premye pitit. Andeyò de fanmi m ap sipòte, m ap sipòte moun nan lari, m ap sipòte nenpòt lòt moun. E gen moun ki ka anba live la k ap di w kijan Fantom ye. Yo vann nou Fantom kòm pwazon. Wi m pwazon. M pwazon wi. M pwazon, m bay tèt mwen menm pwazon m ye a. Paske m fè anpil tan m ap kenbe. M fè anpil tan m ap kenbe wi. Now, I'm getting old. M fè ti pale angle, padon. M ap granmoun, m ap gen plis matirite, m ap konprann lavi pi byen. M just poze m. Epi balanse. Se sa fè album sa m tande l anpil nou just ap konprann. Gon mizik m te fè mwen chita la yo pa wè mwen Lè ma vire do ba yo ya lonmen non mwen Nou pat konn poukisa m fè mizik sa. Tout mizik m fè m tou anonse sa k pral vini. But nou menm nou tande mizik pa feeling. Pa tande mizik ki Fantom pa feeling. M gon mesaj m tou anonse w k ap vini. Fantom pa gen respè nan je ankenn moun. Men Fantom gen respè nan je moun ki renmen Fantom kòm fanatik yo. Ou wè jan m ye la m pako janm dòmi. Fantom pa janm dòmi. Men je m ret ouvè. E aktyèlman la m ap di nou m ap prepare yon lòt albòm pou nou ankò. M pa di moun ki te fanatik Barikad ki te renmen Fantom selon Barikad li renmen m non. Barikad ap toujou egziste. E m ap toujou Barikad. E m ka tounen nan Barikad nenpòt lè m vle, paske m se yon manm fondatè. Men e pa Barikad sa k la. Sa se m ba yon parese mwen menm. Ok, ann tande mizik. Bon. Bon bagay yon nèg di la m pap menm reponn li menm. Paske misye pa konn sitiyasyon ki fè m pran desizyon sa. Ok. Poukisa m sòti album lòt nèg sòti album epi album Barikad pa janm sòti pandan album Barikad nan studio? Poze kesyon sa yo. Anyways, but m pa gen pou m jistifye tèt mwen, m te gen pou m di nou ke m ap pran yon poz, m pran poz. M pran poz la Barikad. Kounye a fò m panse pou tèt mwen, paske tout moun ap panse pou tèt yo. Si m mouri la demen, a 7 timoun mwen yo nan lafen vin mande nèg, nèg pral danse beda nou nèg pral dèyè fè bagay avè yo. Yo pral di sa pa bon, jan papa te ouvè kò l te frekan. Se sa yo pral di. But kounye a, si m pa prepare chita yo, kijan l pral ye? M pa kraze barikad non, m pa di barikad kraze non. Mwen pran yon poz. E mwen te barikad men m pa barikad non. E lòt nèg ki mouri, kanaval mouri, barikad pa t kontinye men. M ka pran yon poz. Paske, m pral di yon pawòl, moun pa fè pri kouraj moun, moun pa eseye detwi moun. Kouraj mwen, mwen konn pri kouraj. Ok mesye. M pa di nèg barikad fè m mal ni anyen but mwen menm jodi a m anonse nou m deside pran yon poz a barikad m ap fè fantom tou. Paske 39 an lòt ane m gen 40 an m gen 7 timoun. Chak lè m gade timoun mwen yo, ou konn twazyèm pitit mwen gen 10 an l gentan fòme l gwo menm m ap di gwo demwazèl nou vle wè l? Nou vle m montre nou l? Ok poukisa li chak jou l pran epi di papa l vle dis li vle dat. Èske nou panse pandan tout album Barikad pa sòti la tout tan l pran la yo, si m pa t ap fè Fantom m t ap ka okipe? M t ap ka lè l bezwen bagay m t ap di. Nou mèt nou menm nou fanatik nou bezwen mizik. Nou just bezwen mizik. Ok m ap ba nou mizik but si m mouri pòv demen pitit mwen ap mande nan lari menm jan Erick Charles, Kessy Koudjay, Black Alex ki fè yon pakèt bagay nan mizik mouri. Gen lòt ankò wi. Nou pral pale m mal. Bon sa pou bon ki bon pou mwen nou pa konnen nou just menm nou bezwen satisfè tèt nou. Nou just bezwen satisfè tèt nou. Non monchè e pa bwè monchè m ka bwè monchè la map pale a tout lisidite m kòm map pale a kè m. Pa konprann se kleren fè m pale lè m pale. Kleren, m di nou sa, kleren ban m plis enèji pou m di sa m ap di a plis foug, plis awogans. Men e pa kleren fè m pale. Frè, sè m yo, sè m yo, mwen menm, m fatige. M fatige. Men pandan w wè m fatige a, M eseye met zen. Mesye, lè m wè m travay, men ou pa konnen jan m travay. M konn pi jan kote lè m rive lakay mwen m pa menm kanpe m pa ka kanpe, nou pa konnen. Pa gen moun ki konnen. M se yon moun ki malad, pa gen moun ki konnen. M fè nenpòt 3 operasyon isit, pa gen, lè m fè operasyon pa gen nèg barikad ki te rele m pou mande m kòman m ye. Sa se premye bagay. Men m pa janm pale de sa. M just bèl pou m al pi devan. M pa mande nèg fè pou mwen, paske m pa yon parazit, m pa bezwen moun fè pou mwen. Ou mèt kwè m, m pa bezwen moun fè pou mwen. E si m te bezwen moun fè pou mwen, e pa la m t ap ye. Sèl sa m gen pou m di nou, m konnen l ap deranje anpil nan nou, mwen menm, kòm manm Barikad, youn nan manm fondatè Barikad, m pa manm fondatè non, but m vin gen yon pozisyon nan Barikad. M pran yon poz. And m espere nèg yo nèg yo ap ka kontinye e y ap kapab. Yo kapab. Yo kapab. Donk, respè a tout nèg yo. Respè a tout moun ki fè m sa m ye jodi a, ki fanatik, menm moun ki pa renmen m yo. Misye pa kraze monchè, fòk m ta pran poze pa mwen ki barikad non menm. M pa barikad non menm. M pa anyen, m just yon ti virgil nan yon fraz. M pa kwè m ap chante kanaval. M fè tout sa m fè. M fè nenpòt 12 ou 13 kanaval. Bagay a pwouve m chanpyon, m fè tout rekò yo. M pa kwè m ap gen pou m fè sa yo ankò. 39 ans, 40 ans, l'âge amène la raison et l'âge amène ma maison. Lè Reginald di sa nou pa t konprann. Ma maison c'est ma famille. C'est ma femme, mes enfants et moi-même. Là maintenant je dois vivre ma vie. Paske m fè, m ap di nou sa nou just pa konn jan m ap manje. M just ap konn. Nou just pap konnen. Antouka, ann enjoy nou respè.